w ap di yo, ou mèt pale avèk yo. Ok, Bondye beni nou. So, non mwen se Sharon, mwen se pi gran pitit fi Sè Rose. Gen moun k ap panse se yon pitit gason li ye, mwen ye, men se yon pitit fi mwen ye. So, gen anpil moun ki te bezwen jwenn an kontak avèk mwen, yo pa t kapab. So, si w bezwen jwenn an kontak avèk mwen, nou ka rele mwen nan telefòn mwen pèsonèlman, 407 446 83 44, 407 446 8344. Yon zanmi ekri l anba pòs la pou nou, yon zanmi ekri nimewo a pou nou pandan Sharon ap di l lan, 407 446, 8344. 407 446 8344. Di moun, I mean, also, mwen se yon elèv lekòl, apre sa, my so, si ou rele mwen ou pa jwenn mwen, ou ka text mwen. Epi sou WhatsApp, ou ka voye voice pou mwen, si ou pa jwenn mwen. But, m ap absolutely reponn tout moun, depi ou text mwen avèk voye voice pou mwen. Also, nenpòt moun ki ta vle kontribye nan funeral manman mwen, you are more than welcome to. Just rele mwen, epi, you know, we can make it happen. Also, manman m renmen nou tout. Pa bliye sa, manman m renmen tout moun, avèk tout kè. I love my mom so much. So, yeah. How do you feel, Sharon? How do you feel? Kòman w santi w? I feel like m santi m pèdi yon zo kòt mwen, paske manman m se best friend mwen. Like, m renmen manman m anpil, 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 anpil. But, Bondye granmoun, Bondye fè sa l vle. Amen. Nou pa ka kesyone Bondye. Oh, wow. So, Bondye gen rezon li fè l. So, n ap just tann Bondye. Se sa, se sa. Sharon, èske w chante tou? M chante tou, wi. Ok, w chante tou. M kwè manman w kite yon gift pou ou. Kisa w fè a gift sa? Li kite, manman m kite travay la pou m fini. Ok, èske w ap kite l oubyen w ap neglije l? M ap pran travay la. Ok, w ap kontinye chante la gloire de Dieu nan plas manman w. Wi. Se sa, se sa, Sharon. Bon, m pa konnen, èske ou vle se mwen ki pou di zanmi yo ki kote, a ki lè egzakteman funeray lan, ou dimwens w ap tou di yo? So, but pou funeray la, n ap gentan bay enfòmasyon, men nou konnen funeray la fèt 29 out, sa vle di mwa sa. Also, vandredi, nou gen yon candlelight. Pou moun ki pa konnen ki sa candlelight la, m pa konn ki jan m di l an kreyòl. Men candlelight la, n ap just have balloon, n ap chante, n ap priye, apre sa, n ap let the balloons go. Nou gen candlelight la. Pou moun k ap swiv sou paj manman m nan, paj Rose Georges la, m ap lage flyer candlelight la. Ok. Pou tout moun ki ta vle vini, se nan pak n ap fè li. So everyone is welcome, ok? Ok. N ap chante, nou pral priye, apre sa n ap let go balloon yo. Balloon pou nou pote a, se koulè manman m renmen anpil yo, se wouj avèk blan, ok? And if you want to bring a candle, it's up to you. It don't matter, ok? Ok, ok, ok. Ki koulè ou di koulè ap mete sou yo ou dimwens koulè pou yo? Ki jan Non, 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 the balloon. The Oh, balloon. Ok, ok. Yeah, white avèk red. Sa e koulè manman m renmen anpil yo. Si nou veye rad manman m mete yo, avèk koulè album yo, nou wè. Ok, sa vle di red, white and rose. No, no, yeah, it could be that too, yeah. Rose, rose la ladan tou? Yeah, ou ka fè sa tou. Red and white and pink, yeah. Ok, sa vle di, zanmi yo, nou tande byen sa Sharon di. Nan vandredi, a ki lè egzakteman? E ou ka di yo nan ki pak l ap ye? M ap mete, tout moun ay swiv paj manman m nan avèk, m ka voye ba ou Fernandez, ou ka mete sou paj ou a. Ok. Pou enfòmasyon, paske pou m al chèche flyer a, konnen m pral poste pou nou, pou tout moun ka vini, nou sipòte, nou chante. Pou moun ki ka chante, ou mèt vini, vin chante tou, paske yon sèl vwa mwen an p ap kapab pou kont li. Ok, èske So, yeah, tout moun. Tout moun. Tout moun envite, everybody's welcome. Ok, èske balon sipoze yon balon ki, m te ka di, ki gen air, kòman w konn di sa ankò? Yeah, paske oksijèn? So it has have to have the string in air because we're gonna let it go. Ok, se sa. Zanmi yo, ou menm k ap vini jou vandredi sa, jan w tande l la, e Sharon se kreyòl li pale, bon, mwen menm m ap redi l ankò an kreyòl grèk pou nou, paske kreyòl an Sharon yon ti jan bwose. Vin avèk balon wouj, woz, avèk blan. Se koulè sa ke sè Rose Georges te renmen. Pral gen yon espesyal. Èske ou ka di nan ki park egzakteman, Sharon? Ou poko konnen? Let me look. It's gonna be on Metro West. Ok. Let me see. Yes, it's gonna be on 5165 Metro West Boulevard. M ap transfè flyer sou paj manman m nan. Ok. Yeah, so, tout moun welcome, n ap chante, n ap chante, n ap gen mizik manman m. Si w vle pote bagay, it's up to you, it don't matter, everybody's welcome. Ok, se sa, se sa. Sharon. Epi, yon lòt bagay ankò, yon lòt bagay ankò, everybody please wear a mask. Ou konnen, malgre tout sa, bagay corona toujou la. Ok. Tout moun mete mask sou nou pou nou ka pwoteje tèt nou. Se sa, se sa. Sharon, zanmi sa yo ki bezwen sipòte manman w, ou bay telefòn pou yo rele w, se vre. Pa vre? Paske mwen menm mwen gen yon pakèt moun, mwen genyen Nepoz, gen yon gwoup ki te rele m, yo ap fè yon jan pou yo ka sipòte fanmi an. Egal, anpil lòt moun ankò, sa vle di ou menm tou di kounya la, nan ki nimewo yo ka cash app ou, pa vre, si yon zanmi ta vle fè yon jès kèlkonk. Ok, so, nou ka fè nan nimewo pa m nan. So everything is going to my number. Sou nimewo pa m nan, ou ka fè tout bagay, Zelle, Cash App. Ok. Pa bezwen plis enfòmasyon toujou, e pa sèl mwen, nou ka toujou rele Sè Lakensia Delfoué, se nan team, an team nou ye. Ok. Si w pa jwenn mwen, ou ka kontakte li paske n ap travay ansanm. But si w pa bezwen Cash App or Zelle mwen, se 407 446 83 44. Ok, se sa, se sa. Sharon, m pa konnen kisa w te ka di zanmi yo ankò jiskavan yo ale. Èske nan jou funeray lan genyen des artistes ki pral entèprete moso manman w? Èske sa yo toujou rete prive? Well, tout moun envite nan funeray la. It's not something really private. Everybody's invited. Also, bagay m t ap di, oh, bliye, oh my gosh, oh my gosh. Yeah, everyone is invited. It's not something that we're picking and choosing who to come to the funeral. Se sa. Bon, nou kwè avan funeray lan, ap gon lòt entèvyou ankò pou di zanmi yo plis kòman sa ap pase, Sharon. Okay. And also, yon lòt bagay m ap di, mwen ta apresye pou tout moun ta priye pou fanmi mwen. Se sa mwen priye pou tout fanmi pa mwen, paske pou Bondye ban nou fòs, because bagay yo pase twò vit, like, it's too fast. M pa ta janm panse m ta pèdi manman mwen, sa se zantray mwen. Jan mwen konn di se zantray li ye, manman m se zantray mwen. So, gen pafwa, m konn ap chita, m ap panse, m ap kriye, paske manman m, ou konprann? Ok. E pou pèdi manman, e sa pou pèdi a half of you. So, priye pou fanmi mwen, pa pale nou mal, priye, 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 priye. Tande sa l di? Li di priye pou fanmi an, pa pale nou mal. Nou tande sa yon timoun di nou? Yes, yon bèl levanjil li preche la. Pa pale mal, priye pito. Yeah. Si w vle sipòte, se sa pou fè, wi, priye pou yo pito. Kòman lòt sè avèk frè yo ye? Kòman yo? Sister avèk brother yo? Kòman yo ye? Ou konnen, yo pi piti, bagay la pa byen menm, ou konprann? So, m bezwen Bondye ban m fòs pou m ka kenbe yo, ou konprann? Paske mwen menm, m kriye, m kriye, m kriye, m depase kriye. But it's like, m ta vle pou m ka kenbe chay pa yo a pou yo, paske yo piti, timoun piti yo ye toujou. Ok. E fè yo mal, ou konprann? Wi, wi. Ebyen, bon, kounye a se ou ki pi gran, an Sharon, pran an chaj, pa vre? Pran an chaj, fè tankou manman w te la, ou konprann? Egal ede yo nan tout sa yo te ka bezwen, ou wè sa m vle di w? And then pa neglije, paske m konnen nou tout konn chante ansanm avèk manman nou, ok? Pran mikwo nou, mande Bondye onksyon pou nou ekri tou, pa vre? Egal, m konnen rès travay la ap kontinye. M pa konn si w gen yon dènye bagay jiskavan w ale pou ta di zanmi yo ki branche k ap tande w? M just vle di nou mwen renmen nou anpil paske nou te toujou ap sipòte manman mwen. Kounye a sa se lè pou nou pou m wè èske nou te toujou si nou toujou renmen manman m toujou. Ok? Sa se lè pou m wè èske nou renmen manman m pou sipò nou. Ou konprann? Nou ka toujou rele mwen nenpòt lè, menm jan m di nou m ap toujou reponn nou, but apèl telefòn nan l ap pi difisil, se yon pakèt moun ap rele m nan yon sèl fwa, men depi nou ekri mwen, depi nou WhatsApp mwen, m ap reponn nou kanmenm, ok? So, pase bon apremidi, mwen renmen nou tout. Se sa. Mèsi, Sharon. God bless you, boubou. Stay strong. Thank you. Thank you. I will. Thank you. Ok, bye bye. Yeah. Ok, se te Sharon. Sa se te premyè pitit fi sè Rose Georges, pa vre? Sè Rose Georges. Zanmi yo, mwen gen anpil, jan m te di an, gen negatif, gen pozitif. Mwen anpil moun ap ekri negatif pòs. Kòman w ta fè konnen yon timoun konsa, pa vre, yon timoun konsa mete w nan plas li, l ap pale, and then pou di l, li nan konplo pou l tiye manman l. Hein? Poukisa w ekri sa la? Sa l ap fè pou ou? Hein? Kisa, bon, hate sa w ap simaye anba live lan, kisa l ap fè pou ou? Se sa yo di nou wi. Zanmi yo, gade yon maladi k ap pase la, gade yon kowona. Humm, detanzantan, pim, ou tande yon moun ou te konnen ale. Ou menm ou gen chans, w ap viv toujou, pa vre? Bondye ba w lavi, kounye a w ap mete haine, w ap mete divizyon, kisa sa l ap fè pou ou la? L ap bay eksplikasyon de manman l. Mwen rele l nan yon lè, petèt ke aswè a l pral tonbe kriye. Èske pou l vin pale la pou l montre w, wi, an, an, non! Anpil fwa m di nou pa fè tankou farizyen. Sa vle di pou l te vin pale, pou te santi ke li blese atravè lanmò manman l, fòk ou ta tande l ap di, Sè Nadège, kòman w ye la? M pa kapab. E konsa pou te tande l? Hein? Oh mezanmi, yon ti konpasyon! Hein? Yon ti lanmou, yon ti sajès! Ou pa ka yon timoun konsa w ap pale pou w ap ekri pou di li nan konplo tiye manman l. Bay, men ou vin monte yon bon live. Mezanmi kilè ayisyen ap chanje? Kilè nou ap chanje? Nou pap janm chanje non. Nou pap janm chanje. Yes. Zanmi yo m te vin monte live lan pou m te fè nou konnen ke funeray sè Rose, jan m sot di, m tap kite sè Sharon pale anvan, se pitit sè Rose, wi. Moun kap di konsa, Ok, sa pa fè anyen. Gen moun ki di pa ri, gen lòt ki di menm si gen lanmò fò ri tou. Wi, wi, wi. Yes, zanmi yo. Bon, mwen menm m te konn di sa Ayiti, wi, lè lanmò, m te konn wè yo pran moun vin bay blag, ou konnen strès lan pa ka kite moun nan e k ap kriye a, nou pa ka kite l ale nèt, ou konprann? Pafwa fòk gen yon ti souri tou, e tou, but gen tristès lan tou, pa vre? Gen tristès lan tou, jan nou di an. Funeray Sè Rose Georges, l ap selebre nan gwo legliz kote ou wè ke Sè Rose Georges toujou gen abitid fè gwo pwogram li an, pa vre? Nan 800, n ap ekri adrès lan, yon zanmi ekri l pou nou silvouplè. Se Sè Rose di kite, talè, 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 toujou avè l pou li pa vle, Bondye konnen tout bagay. Se sa. Sè Nadège pa pale konsa, Sè Rose te eksplike klèman ke timoun yo te imilye li anpil. Zanmi yo, m pa pral rale anyen de sa m ap tande, de sa tep la di, de anyen. Ou konprann? M ka konprann, m ka konprann tout sa k ap ekri yo. Men, èske nou sonje ke aprè stroke lan, pa vre? Aprè stroke lan, te gen yon rekonsilyasyon. Ou te sonje sa? Hum? Ou pa t sonje sa? But mwen menm m pa ka mete bouch mwen nan anyen, ni m p ap mande, ni m p ap mande Pastè Jòj, ni aprè lè m te vin pale avèk Sè Rose, mwen pa t mande kòman, m te ka di yo kite ankò. M pa yon moun ki pral foure bouch mwen nan afè moun, poukisa pou m t al mande yon bagay konsa ankò? Men fò nou konnen ke tep sa yo n ap tande jounen jodi an, aprè tep lan te vin gen yon gwo rekonsilyasyon. Èske w konprann mwen? Bon, m p ap rete twòp sou sa paske m pa mèt afè, m pa mèt koze. Nadège just la pou li pataje enfòmasyon. Pa bliye mwen menm yo rele m The Yellow Book Lady, Ti Philippe paj jòn nan. Lè yo di w The Yellow Book ki ve di enfòmasyon tout moun yo bezwen, tout biznis yo bezwen fè pase, yo rele Nadège Noël di pase l pou yo swa atravè radyo, swa atravè televizyon, nou la pou yo, nou fè l pase. Sa vle di, bon, gon pastè ki rele m kwè li ka ap bay kèk enfòmasyon kanmenm. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Alo, pastè? Pastè, mwen live, mwen live, m pa konnen si w ap pale a pèp lan. M live, m t ap eksplike ki lè funeray Sè Rose. Kòm m konnen nou te gen pou n al fè emisyon dimanch dènye nan radyo a, èske w ap tou di pèp lan sa w te gen pou di yo? Wi. Non, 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 aktyèlman la se lakay mwen m ye, but mwen live Facebook. Wi. M poko mete w dan lè pou zanmi yo tande w non, but yo tande m ap pale avè w, ou poko sou speaker. Èske w vle pale avèk yo? Èske m mèt mete w sou speaker? Oh non, nou t ap di ki kote egzakteman funeray Sè Rose lan, and then Sharon sot pale tou pou l di nan vandredi si Dye ve ki gwo koze k pral gen pou Sè Rose. Nan vandredi avan funeray la. Nou di l deja wi. Wi, pastè. Ok, pastè, talè, talè. Ok, sa se pastè Ores. Bon, wi, bonswa, pastè, tout pèp la ap tande w.